Li gen, ban mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, li gen 8 sanba ki chante ladann. Yon moun ban m 3 non nan sanba sa yo, sa w tande a la, ou gen 50 dola ameriken. Ok, men mizik lan. Dantò m a marye avèk ou, ou ka bon mwen lajan. Èl di didan Petro m a marye avèk ou, ou ka bon mwen dola. M achte alyans mwen, m achte mouchwa mwen. Gen kivèt blan mwen, gen Florida mwen, ou pa pase wè mwen. Ou ka bon mwen lajan, se vre. Èzili Dantò m a marye avèk ou, ou ka bon mwen lajan. Èzili Dantò m a marye avèk ou. Gon moun ki di Rika Sagesse, Nickel Jasmine Nickel, Wilbert Joseph. M pa konn Wilbert Joseph sa mwen menm. Manbo Galine! Manbo Galine! Gon nèg ki di Sanba Jilio, Sanba Elbe, Sanba Rika. E pa konsa yo rele, bon vrè non nèg yo, sa w tande a la nou gen 50 dola ameriken. Manbo Galine, Manbo Galine! Sagesse Rika, Nickel Jasmine, Wilbert Joseph. Ou nan respè pou Galine, pa gen pwoblèm. Trè byen Galine. Galine ou genyen deja Galine! Bwale, jou Bondye rele m. Ti nèg pa Bondye, ay. M te di nou Galine pare pou nou. M te di Galine pare. M te di Galine pare wi. Pou gen pou ale la an verite. Galine limon balèn jete dlo parayis ba pou mwen souple. Woy m prale mesye, m prale medam, pa gwo wòch o wi m prale. M prale, pa gwo wòch. Ougan Ouzwèl! Gon moun ki genyen wi ougan Ouzwèl. Ti nèg pa Bondye wi m prale. N ap pati pou lòt kesyon ankò yon fwa. Kesyon sa pou 100 dola. Gen yon peyi ki pa ki gon dife ladann ki pa janm etenn. Nenpòt moun ki di m nan ki peyi ki non peyi sa sa w tande a, ou gen 100 dola ameriken. Nan yon peyi nan mond lan gon dife ki pa janm etenn. Tout sa yo fè, tout ponpye ke yo lage, lapli tonbe sou li, li pa janm ka etenn. Nenpòt moun ki di m ki peyi sa w tande a, ou gen 100 dola ameriken. Bon mwen menm, m just kite l konsa. M just kite l konsa, wè m pa mande depi ki ane dife a la. Ou wè sa m di w lan? Depi an ki ane dife, bon, ban m tou ba l konplè. Gen yon peyi nan mond lan ki gon dife ladann ki pa janm etenn. Ok? Moun ki ban m non peyi sa a, e depi nan ki ane dife sa a pran l pa janm etenn nan? Depi nan ki ane e konbe tan dife a genyen? Depi l pa janm etenn. Moun sa di Sendomeng. Kote yo te vre? Gade kesyon yo devan m nan la wi. Galine di Izrayèl. Kote yo te vre Galine? Kilti mwen pou mwen yo trennen l anba pye. An bon, sa vle di m kote dife sa limen Ayiti a? Yo pa vle wè m ladan. E Christiana manman m kite vodou an mache. Politisyen ayisyen kite. peyi mache. Matisan se Ayiti, yo pa vle m pase ladan. Yon dife ki pa janm etenn nan yon peyi nan mond lan, kèlkeswa moun ki ban m non peyi sa a, e depi nan ki ane e konbyen tan dife sa a gen depi li pa janm etenn. Yo chache ponpye, yo chache tout bagay nèt, yo prèske gaspiye tout dlo peyi a nan dife a, li pa janm etenn. Manbo Gèlin jete dlo limen balèn pale espwen bouch mwen. Atil kayak mwen pou mwen, yo vle kraze l nan men m. Dyaz mwen pou mwen, pou m pa chante. Jean Lucas, on respè pou ou. Ayibobo pou mon frè. Kot manman m ap kite. Mon nèg ki di Brezil. Se pa de Brasil, mon frè. Elbe papa, n ap kite wo an nan men yo. Kesyon sa pou 100 dola ameriken, kèlkeswa moun ki reponn li, men 100 dola ou. N ap maltrete. Jou gen malè se lwa pa m yo vle touye m pou li. Manbo Dyela manman pale pawòl la pou moun yo. Anastasia Linda pale pawòl la pou moun yo. Gon moun ki di nan peyi Ostrali. Peche m viv ladan. Oh, peyi mwen pou mwen, yo pa vle. Sanbarika. Gon moun ki di Pòtoriko. Ayiti anfas palè a. Dife m ap pale w la se yon gwo tou dife, yon gwo tou dife. Moute sou YouTube al tcheke l. Gade manke 4 minit la epi sa w tande a kesyon an pase. M ba nou poul la, m di kote n ap jwenn li. Ercilia Féquière, yo pa vle m pale avè yo. Depi fò papa m nan kite won nan men. Gon moun ki rele m depi nan peyi Kanada, li di men madanm li pran tan nan dòmi, madanm li ap wouke nan kay la. Sa w tande a espri a moute madanm nan. Mon frè, kisa w pou fè? Pran gode dlo, siyale espri a 3 fwa sa, depi ba l gode dlo a, sa w tande a pral pale avè w. Mwen menm se sèl ayisyen ki fè blan pran lwa isit. Papa jouke, lonje men ba. On nèg ki di m Ostrali. Sami, Sami, sa, on espè pou mon frè. Li menm ba lè l jete dlo pa la, pa pou mwen souple. Michael Julio, lonje men ba timoun yo. Julien GS, lonje men ba zanfan yo. Kesyon sa m te di l pou 100 dola. Joseph. 4 minit, sa w tande a moun nan pa reponn li, mwen menm m ale. M ale, m pral resi ba yon lòt kesyon ankò. Lonje men ba zanfan yo. Wajaf Sirena, lonje men ba zanfan yo. Misye di m se Ayiti li ye. Zanmi m sa m ap pale, m pa pale sou yon tou dife non, m pale sou gwo gwo bout tou dife, sa w tande a, gon pakèt syantifik ki soti nan lòt peyi tcheke l, dife sa pa janm etenn. Mwen menm m poko janm sezi konsa, sa w ap pale la bagay devan nèg mawon Ayiti a. Li te rete vre. Li men balèn jete dlo pa la, pa mwen souple. Fè wawa ale, li kite won an nan men yo. Azò ale, li kite won an nan men nou. Yes, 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 Solande, yes, yes. Medam, mesye, medam, mesye, se konsa ke nou toujou fè anbyans lan. Nou toujou fè anbyans lan. E avèk e tout zanmi yo nèt, ok? Nou avèk tout zanmi yo nèt. Mwen, m gon ansanm de kesyon la, ok? On ansanm de kesyon ke m genyen la pou kòb la. Li pou kòb paske nou menm pèsonèlman, misye di an Ostrali 2019. Se te vre. Ok? E nou pral bay, nou pral bay, nou pral bay, nou pral bay ankò. Nou te bay nan ki peyi sa deja? Le dezyèm kesyon nou deja. Ok, ok, ok. Bon. Ok. Gade, e kesyon sa deja pase deja. Gen moun ki di m Lafrans, Ostrali. Wè sa m di la, fò m ta ba nou repons lan tou. Pandan m poze kesyon an, nou pa jwenn li, fòk mwen bay repons lan. Peyi sa, se Turkmenistan. Dife sa te la depi 1971. Li gen 49 an. Depi dife sa limen, li pa janm etenn. Ok? Gon pakèt syantifik ki soti nan peyi, on gwoup syantifik ki soti depi nan peyi Slovaki ki vini nan dife sa. Yo fè analiz sou li, dife a pa janm etenn. Tout dlo lage, lapli tonbe, bouray tonbe, nyèj tonbe ladann, li pa janm etenn. Ok? Se nan peyi sa. Moun ki pa t reponn yo, on respè pou nou. Ok? Le, m ta bay kesyon sa, ou kwè li pa ta yon ti jan, li ta yon ti jan pi fasil. Ok. Le Christ des Abuses. Le Christ des abuses. Se yon stati ki fèt an bwonz, ki non on dlo. Kèlkeswa moun ki di m nan ki peyi e nan ki mwa, nan ki dènyè mwa yo toujou, kèt, e pa konsa m ap bay, m ta bay kesyon an non. Fò ba li yon lòt jan. Le Christ des habits, yon stati ki fèt an bwonz, yon stati ki fèt an bwonz, ki nan yon dlo. Nenpòt moun ki di m nan ki peyi, oke, epi chak samdi, nan dènyè, chak ane, non, èske m te ka fòmile kesyon an lòt jan, ki ta yon jan pi fasil pou moun yo, sa w wè? An wè, oke, m ap ba li, oke. Le Christ d'Abiz, yon stati ki nan dlo, nenpòt moun ki di m nan ki peyi, Ok e yo toujou fon seremoni pou moun ki mouri nan lanmè nan ki mwa? Epi sa w tande a 100 dola ameriken nan men w deja. Tande kesyon an byen. Le Christ des abuse. Yon stati ki nan yon dlo. Nenpòt moun ki di m nan ki peyi e yo gon seremoni yo toujou fè nan peyi sa chak ane. Moun nan di m nan ki mwa. Seremoni sa yo fè a se moun ki mouri nan lanmè, moun ki mouri nan dlo. Yo toujou fè seremoni sa. Nenpòt moun ki di m ki peyi e nan ki mwa seremoni sa fèt, sa w tande a la, ou gen 100 dola ameriken. Gade, 100 dola mesye Trump. Mwen konsa, lè m lage l, lage l byen konsa. 100 dola mesye Trump. Ou tou gen 100 dola mesye Trump nan men w. Ok? Lè moun ta fache kote l chita. Samba Nono, bonswa. La reine te di, marye avè li paske s on gwo manbo. Manman te di, marye avè li paske s on gwo manbo. Nan baji Ginen ou bezwen yon manbo. Anndan kay lwa nou bezwen yon manbo. Manbo e, manbo e, oh a wi manbo. La reine s on gwo manbo, se vre. Nèg ki di an Itali a, misye genyen. Men egzakteman moun ki di an Itali a, yo genyen yon seremoni yo fè. Ok? Yo gon seremoni yo fè. Ok? Seremoni sa fèt nan yon mwa, ok, pou tout moun ki mouri nan dlo. Nenpòt moun ki di mwa sa a, epi sa w tande a, 100 dola w nan men w. Ou wè m pa mete dat li kot li te kòmanse a, ou wè sa m di w lan? Gon moun ki di m, an Itali, an Itali, gon moun ki di m konsa ke 1954, gon moun ki di m Mali, moun Itali a, chak dènyè wikenn nan mwa out. Epi te vre? Gade rete 4 minit pou m pare kesyon, si pa gen kesyon m kraze raje m pran lòt. Depi m pa reponn li m kraze raje m pran lòt. Yon manbo. Mwen menm pèsonèlman dò tande m bay kesyon e paske m konnen nan. Sa w tande a gon mò a yo toujou fè yon seremoni pou tout moun ki te mouri nan lanmè a. Epi ki mwa l ye sa w tande a la? Gen anpil moun k ap di mwad jiyè, mwad jiyè. An Itali, 22 out. Chak ane yo gon seremoni yo fè. Ok, chak ane yo gon seremoni. Moun nan ki di m konsa, chak ane nan dènyè, nan dènyè, nan dènyè, nan dènyè, nan dènyè jou a. Ou wè sa m di w la, nan mwa, nan ane a, ok? Nan dènyè jou nan mwa paske li gon jou espesyal li fèt. Ou wè sa m di w la? Misye, gen nèg ki di 25 jiyè. Tout moun 25 jiyè yo, fon wout anba. Al danse vodou pito. Rete 2 minit epi sa w tande a nou pral kraze raje avèk yon lòt kesyon pou n pran lòt kesyon. Nèg ki di an Itali chak fen mwad jiyè a, ou ta kòmanse gen yon bon mo pa di. Gon nèg ki di Itali fen mwa janvye. Moun mwad jiyè yo, moun mwad jiyè yo, moun mwad jiyè yo. M te ka chwazi, m te ka chwazi bay kòb la. Mwad jiyè yo. Men. Li gon dat, li gon bagay li te fèt. Fò nou bon mwen. E son li pa ka konsa. Mwen pa ka lage mwa jiyè konsa, mwen, mwa jiyè konsa, konsa, mwen, li t ap twò fasil, mesye. Rete 2 minit epi nou ka reyaji avèk kesyon. Men papa nèg yo lonmen nonm se vre. Tout moun 31 oktòb yo al anba. Chanel Charles li menm li di m konsa, se mwa de mas. Le 19 jiyè, 22 out. Gade, Vladimir fè yon gwo efò, Vladimir fè yon gwo bout efò, gwo gwo bout efò. Gade, wè, m pral mete yon ti bagay tou piti, m pral mete yon ti siyal sou li tou piti, depi w just reponn, sa w tande a menm, men kòb ou. Èzili Danton, o fanm chans mwen, chay la nan do m, chay la lou. Èzili Mapyong, o fanm chans mwen, chay la nan do m, chay la lou. Pa gen manman ki pou ede m pote l. Èzili m pa gen papa. Anben pa gen pwoblèm, nou pase avèk kesyon sa, nou pral pran yon lòt kesyon rapid vit. Inafa zanmi, misye di an Itali, mwa de me. Mwen menm m pa ba w manti, tout moun k ap di lòt mwa yo nèt, nou pèdi nèt. Se mwa jiyè l ye. Se mwa jiyè l ye. Men li gon dat. Li gon dat nan mwa jiyè a. Ou wè sa m di w lan? Li gon dat nan mwa jiyè a. E se nan dènyè sa a yo toujou fè l, yo toujou fè l, seremoni sa a. Sa w tande a, men bagay nan men nou. Nou pa gen pwoblèm, n ap kite l, nou pral pase, nou pral pran lòt. E tout moun k ap di 31, k ap di 30, k ap di 20, 22 out, 22 sesi. Mwen, m konnen gon ekip ki te rele 22 jen. N ap pran lòt kesyon rapid vit. Kesyon sa deja pase. Ann ale, ann ale, ann ale. Kesyon sa m pral bay la ankò pou 100 dola ameriken. Mesye, men m pa ba nou lòt kesyon la. Gen yon peyi nan mond lan, depi w tande l fè sizè, gen yon pakèt limyè ki parèt nan syèl la, epi tanzantan limyè ap chanje koulè. Nenpòt moun ki ban m non peyi sa e konbyen tan limyè sa genyen depi l ap limen nan syèl sa, ou gen 100 dola ameriken. Mwen menm m pap ba nou manti, m pap ba nou manti, m pap ba nou manti. Peyi sa a, li gon peyi nan mond lan ki gon pakèt limyè ki parèt nan syèl la. Oke? Nenpòt moun ki ban m non peyi sa a, oke, nenpòt moun ki ban m non peyi sa a e konbe tan. Paske limyè yo parèt y ap danse. Gade poul m ap ba nou. Limyè yo parèt, y ap danse, y ap danse. Niki, kilè w ap jwenn kòb pa m nan? Kilè m ap jwenn kòb pa m nan? Gèlin, Gèlin, fò tande, rete la Gèlin, w ap jwenn kòb ou. Ou genyen, depi w genyen w ap jwenn kòb ou. E pou sa sponsò yo bay kòb. Ou wè sa m di w lan? On pakèt limyè ki parèt nan syèl la, nan yon peyi nan mond lan. Limyè sa yo, depi yo parèt yo kòmanse danse, epi tanzantan yo chanje koulè. Tanzantan y ap chanje koulè. Oke? Tanzantan y ap chanje koulè. Nenpòt moun ki di m konsa, wè sa m di w, nenpòt moun ki di m konsa nan ki peyi, ban m non peyi sa a e konbe tan limyè sa a genyen ladan l, sa w tande a la gen bagay nan men w, 100 dola. Gon nèg ki di m nan syèl o. Valbwen di al anba, kiyès ki di al anba sa a? Valbyen enjoy ou papa. Mwen menm ap voye nou fè istwa isit. M pap ba nou manti demen si Dye vle sòt dayè moun ki pa konn istwa yo branche istwa nou. Rè rès kòb yo se demen si m ap fin bay yo mwen menm pèsonèlman. Alò nou panse nou t ap vin bay kòb la, nou t ap vin pran bagay fasil la, men epi te konsa l te ye vre. Kilè lajan konn fèt fasil konsa? Gon moun ki di m nan peyi Lachin. Gon nèg ki di m nan peyi Bèljik. Sanba Rika bonswa. Sanba Junior ou nan respè pou ou. Sanba Jeyès ayibobo pou mon frè. Sanba Nikel Jasmin ou nan respè pou ou. Sanba Ralph Jouke ou nan respè. Sanba Kwachaf ou nan respè pou mon frè. Sanba Nono ayibobo pou ou. Ougan Roujoy Philadelphia ou nan respè. Ercilia Manbo kòman nou ye? Anperè Boss ou nan respè pou ou. Manbo Lamèsi bonswa. Kesnel Lucien ou nan respè pou ou. Fekè. Gon nèg ki di m Etazini. Gon nèg ki di m Lafrans. Anperè Ronald, bonswa. Semira Brezil, Ronald, respè pou ou, limen balèn, jete dlo pa la, respè pou mwen, souple. Wislè nan peyi Lafrans, limen balèn, jete dlo pa la, respè a di li ki pitit lòm nan lakay la. Dipèman nan lakou peyi Dayiti, Ronald, respè pou ou. DG Cadet limen balèn, jete dlo pa la, respè pou mwen, souple. Ayibobo pou mwen, frè. Gelin Saint-Hilaire di m konsa se nan peyi Kore di Nò. Ou ka jwenn Kim Jong Un, Jong Un, Jong 2. Nou chita la sou YouTube, pete gad videyo sa, men pa fè rechèch. E lajan li ye, e lajan li ye, fò n travay pou n genyen l. Rika Sagesse. Moun Monri, bonswa. Gade gon moun sou TuneIn Radio a ki deja reponn deja. Moun sou TuneIn Radio a deja reponn deja. Moun sa reponn deja, sa w tande a, moun nan reponn Natacha. Sou TuneIn Radio a, li reponn deja. Li di m nan peyi Nòvèj. Li di m nan peyi Nòvèj. Trè byen, Natacha. Natacha, sa w tande, ou gen 100 dola nan men w. Natacha di m konsa nan peyi Nòvèj, e limyè sa gen plis ke 40 an depi l ap limen nan syèl la. Trè byen, Natacha. Men moun k al lekòl, men moun k ap fè rechèch. Gon nèg ki di m Gabon. Nou deja pase deja paske deja gon moun sou TuneIn Radio a ki reponn li. Pa moun sou Facebook non. TuneIn Radio a. Nickel Jasmin. Elbe! Natacha, sa w gen epi ekri non w voye sou nimewo radyo a sa w tande a. Men 100 dola nan men w. Agenson, bonswa. Kesyon sa deja pase, mwen menm pèsonèlman nou pral pran lòt kesyon rapid vit. Deja 8 è 37 bòn minit, nan 9 è nou pral kraze raje pou n ale. Limyè sa ki pat janm etenn nan peyi a, ki kote l ye, li se nan peyi Nòvèj, e limyè sa gen plis ke 40 an li menm pèsonèlman ke l pa janm etenn. Chak, depi w tande lè a rive, l parèt nan syèl la epi y ap danse, y ap chanje koulè. Y ap danse epi y ap chanje koulè. Y ap danse epi y ap chanje koulè, l gen plis ke 40 an konsa. Tout moun nan peyi a, yo menm pèsonèlman, yo gade sa kòm yon mistè. Yo di konsa, yo poko janm sezi nan vi yo konsa. Moun Lafrik, bonswa. Limen balèn jete dlo pa la, espwa pou mwen souple. Moun Kafou, bonswa. Moun Lakou Tiwana, onè respè pou nou, limen balèn jete dlo pa la, espwa pou nou. Rosalito Ayibobo. LBH Anglè Midi, onè respè pou ou frè m. Manbo Gèli, limen balèn jete dlo pa la, espri a pou mwen. Mwen menm mwen di moun ki bezwen pale avèk feray, ou bezwen pale avèk ogou. Ou gen bos ou lakay ou bezwen pale avè l, rele Niki pitit lòm nan, epi sa w tande a m fè l wa pale avè w. Gon moun ki rele m ki di m direktè travay li a revoke l, sa w tande a mwen menm mwen di l konsa, annik rele Niki pitit lòm nan epi touche m sa w tande a epi pwopriyetè a rele w deja. Mwen menm mwen chita dèyè mikwo sa nenpòt moun ki touche m ou geri deja. Sanba Chilio. Sotnè Joseph. Nenpòt moun ki malad annik touche Niki pitit lòm nan sa w tande w geri deja. Yo rele Niki pitit lòm nan le fils de Dieu. Moun Dalmak bonè respè pou nou. Moun Tunisie yo kòman nou ye Lespay m ap vini ankò yon fwa wi. M poko wè peyi respekte moun konsa nan peyi Lespay. M rive nan peyi sa moun yo met ajenou yo priye nan pye m. Ayibobo tonnè. Men fanm nan wi. Gade gon moun ki nan peyi Japon ki ekri m ki di m konsa men madanm la bouke. Depote la bouke pa gen lòt lwa ki sou li. Se manbo a sou li, èzili a sou li, sa w tande a siyay la avèk kouto l avèk mouchwa ble l nan men l sa w tande la pale avè w. Manbo Guerline lonè respè pou ou. Ougan Roussel lonè respè. Zili Dantò. Mwen menm sa m renmen se yon pakèt blan k ap rele m k ap di m ni ki pitit lòm nan men madanm yo a pou ke, pitit yo a pou ke, kisa pou yo fè? Epi m annik di yo pou yon gode dlo pou yon balèn epi limen sa w tande a espri a pale avè yo. Sodnè Joseph 4 la pa ale non se pa fòt nou zanmi m se yon pwoblèm siyal ki genyen. Ou konn tchòbòl sa yo yon lè ou bon yon lè ou pa bon. Se Dendy radòtè. Pa gen pwoblèm zanmi m on respè pou mon frè. Mwen menm mwen pa garanti depi yon moun malad ou touche m ou pa geri konnen yo pa rele m ni ki pitit lòm nan. Mwen menm m pap baw manti lè m rive nan peyi Dànmak gon ti dam ki met ajenou nan pye m li touche m li di m ni ki pitit lòm nan m prè pou m mouri. Nan peyi Nepal moun yo frape ankò yon fwa. Yon manman ki gen 2 pitit, yon pitit gason ki gen 22 lane, misye plis sakrifye tèt li, li tounen bouda. Misye chita nan yon poto, sa w tande a otorite peyi a gentan pwòpte tout kote misye ye a pou yo fè yon legliz. Misye pa janm bouje, li pa janm chita kote misye bese tèt li a, li pa janm pale. Li pa janm manje, li pa janm bwè dlo. Mwen menm m poko janm sezi nan fim konsa. E pwofèt la pale, pwofèt la te di, ap gen 7 jou lapli ap tonbe san kanpe, sa w tande a lapli kòmanse tonbe nan peyi sa, li pa janm kanpe. Nenpòt moun wè k ap wouke nan moman sa tande pran yon mouchwa wouj epi manchèt ogou a ba li yon boutèy wonm sa w tande a li pral pale avè w. Mwen menm mwen te jou di, kèlkeswa ou te pastè ou te manbo, ou gon sèl bagay ou ko kapab fè. Pastè a ouvè bib ou priye pou peyi Dayiti pou mwen souple. Manbo a li menm li menm balèn jete dlo pale pou peyi a pou mwen souple paske moun yo ap mouri anba. Prezidan di l ap bay yon 3000 goud mwen menm poko janm sezi nan vin konsa sa w tande a kòb poko janm bay. Samba Kwachaf. Wilbert Joseph. Mwen menm deja di nou avè 9 è boul m ap kraze raje pou m ale. Manbo Gelin! Moun Leyogàn branche wi souple. Latibonit kòman nou ye? Moun Karadeo nan respè pou nou. Kesyon yo poko fini non papa, gen kesyon toujou, gen kesyon toujou paske gon lòt mizik la m pral pran li ladann m pral bay kesyon yo. Elbe vini non, Oniki vini non. Sen Jan Batis o, nèg yo ba nou chay la. Yo ba nou chay la ankò malere. Nou pral pati pou lòt kesyon la ankò yon fwa. O kou feray, nèg yo ba nou chay la. Yo ba nou chay la ankò malere. Lò se jèn gason fòk ou travay o, ayo. Se pou jou. Gade, m pral ba yon ti kesyon fasil la pou 50 dola. Yon kesyon fasil, fasil, fasil. Ay, ay manman, ay, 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 ay papa. Sen Jan Batis o. Nèg yo ba nou chay sa. Rika! Yo ba nou chay la ankò malere. Amwe. Papa Simbi, nèg yo ba nou. Men lòt kesyon, nou pral lage lòt kesyon, nou souple. Yo ba nou chay la ankò malere. Lò se jèn gason fòk ou travay o, ayo. Se pou jou a manje pou yo mennen w ale. Si li dakò, nèg yo ban nou chay la. Yo ban nou chay la ankò malere. Anmwe. O kou feray, nèg yo ban nou chay la. Yo ban nou chay la ankò malere. Lò se jèn gason fòk ou travay. Men kesyon yo wi! Paske mwen fò m byen poze, paske ti bagay fasil m pral bay la pou 50 dola. M ap bay li 50 dola, moun ki reponn li an gen 50 dola. Natacha deja ekri nou sou TuneIn Radio, di nou konsa ke l branche tout bon. Nou gen 162 moun k ap swiv sou TuneIn Radio. Moun TuneIn Radio, bonswa. YouTube la menm branche san w pa tande a. Yon moun ou pa gade emisyon sa, ou gen sèl bagay ke w ka fè, ale sou YouTube, tape Nicky Show a, epi abòne, pataje pou nou souple. Se sèl mwayen ou kapab ede nou paske nou pa mande w kòb nou menm. Ricky Makandi ki deja di nou ke l branche deja. Misye di nan, Nicky, m pa ka jwenn yo non. Gade, m pral ba yon ti kesyon tou piti la, tou piti, tou piti, tou piti. M pral divize bagay yo, m pral bay kesyon tou piti, tou piti. Ok? M pral bay yon ti kesyon tou piti la, paske moun yo ap kriye, e podyab, konbyen moun ki genyen la? Nou genyen sèlman 3 moun sèlman ki genyen. Ok, e nou gen Natacha ki deja reponn, nou gen Guerline e Saint-Hilaire. E lòt zanmi an ki genyen an, je crois, but misye ap ekri non nou voye ba nou pou nou kapab wè sa ke nou menm pèsonèlman nou kapab voye lajan sa pou li egzakteman. Medam, mesye, nou pral, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, nou gen a 9 è boul, n ap lage, nou pral lage 2 kesyon sa ankò, 2 kesyon rapid vit. 2 kesyon rapid vit, epi sa w tande a, ou gen 50 dola. Gen moun la, si m lage l, y ap bagay. Ou wè sa m di w lan? M ta ba w ti kesyon sou mwen, sa w wè? M ta ba w ti kesyon sou mwen. Oke! M pral lage yon ti kesyon sou mwen tou piti. Gen nèg ki t ap swiv mwen, gen nèg ki konnen m byen la tou wi. Gen nèg ki konnen m byen, gen nèg ki konnen m byen. Fò m ta lage yon bagay. Fò m ta lage yon bagay sou mwen. Gade, nan ane 2006, mwen menm pèsonèlman, lè sa m te ann Ayiti, m te konn ap chante rasin, m te konn ap bat tanbou. Nenpòt moun ki ban m non rasin sa, ou gen 50 dola. Nèg yo ban mwen chay la. Yes, se Robert Ferrière, se pa manti. Trè byen. Natacha! Gade TuneIn Radio a bèl devan m nan la mesye. TuneIn Radio a bèl wi. Men l monte a 300 moun wi mesye. Moun yo tande gen Nicky pitit an ap bay kòb. Mwen menm m ap boule lè a la. Mwen kòb vin ba m pa met cash app anba l. Se yon sèl jan n kapab ede m wè. TuneIn Radio a m gen 300 moun k ap swiv la sou Facebook la m gen 20 30 konbyen moun k ap swiv mwen la gade. Lè w fini antèn ale moute sou YouTube tape Nicky pitit òm nan sa w tande w gen bagay nan men w. Wè Guerline nan. Ayy! Way! M oblije ri, m oblije ri, m oblije ri. M oblije ri, m oblije ri, m oblije ri. Gade kisa m E gade, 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 gade. Guerline! Manman Guerline! Manman Guerline! Manman Guerline! Manman Guerline! Manman Guerline! Pa, pa, pa pito te vre. Pa pito te vre, bagay konsa yo te konn fèt vre. Nou te pale w. Guerline di nou te pale w. Guerline di nou te pale w. Konsa menm Livinsky w ap lage l konsa. Guerline, Guerline, bon sa m fè a Guerline menm? Kisa pou m fè avèk Guerline menm? Guerline te pare wi. Guerline te pare pou mwen. Li te pare. Li te pare. Mwen tou fè bouch mwen. M pa di w sa, m tou te pran pou lage bagay yo la Guerline tou prè. Ok, medam, mesye, medam, mesye, medam, mesye, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Guerline, mèsi tande. Mèsi Guerline. Mèsi Guerline. Mèsi Guerline. Mèsi Guerline. Guerline Saint-Hilaire, m bo Guerline, ou nan respè pou ou, ou nan respè pou ou, boul djòb. W ap travay byen. Deja pase 49 bòn minit aprè 8 è di swa avèk 9 è boul, nou menm pèsonèlman n ap kraze raje pou nou ale. E mwen menm pèsonèlman, m toujou fè ti anbyans sa pou m pote l lakay nou. Paske kòm si w vle, yon pakèt moun chita lakay yo la, yo pa gen anyen y ap fèt. Mwen menm, etanke animatè kiltirèl, m pa ta ka rete kòmsi endiferan chak jou. Ou wè sa m di w lan? Depi w se rasin, ou cho. Al mande Chachou. Anperè Chachou nan Kwadèboukè ou nan respè pou ou. Djaz la t ap repete ka Chachou, Rasin Firi Ginen, e pa manti. Oke, Rasin Firi Ginen, aprè depa Dòval, nou gen Jilyo Jozèf ansanm avèk mwen menm Nicky Pitit Lòm nan. Eskize m, ki te dèyè e djaz sa ki t ap chante, ki t ap bagay, oke. E Gèlin, Gèlin, m ta fè w, m ta fè w jistifye. Èske w konn premye mizik m te chante a? Gèlin, èske w konn premye mizik m te chante a? E nou te antre nan estidyo, Kabesli, nou te fè mizik sa. Wi! M pa ka vin la sèlman m ap sèvi moun sèlman k ap danse konpa yo. Wè m gon jan m fè bagay yo. M pase ti koupe kloure nan yon fason pou granmoun yo ka distrè yo. M pase Tropicana pou granmoun yo ka distrè yo. Mwen jwe Klass, Nu Look, Gabèl, tout djaz sa yo pou jenès la yo ka enjoy yo. Mwen jwe Yves et Yvon, mwen jwe Locha Remy pou m fè mesye evanjelik yo danse. Kot ougan manbo sèvitè lakou yo? Jodi a m pran tan m pou m fè ou danse mwen menm. Ok? M pran tan m pou m fè ou danse. Lè m fè sa se paske mwen menm m vle mete tout moun nan anbyans. Mwen tcheke ougan Ozyèl, ougan Ozyèl di m li menm pèsonèlman l ap bay kòb. Rika Sajès. Manbo Gèlin on respè pou ou. M pe jwe on respè pou nou la kout basen kòman nou ye? Gèlin! Gèlin! Mesye gade oditè m genyen mesye, gade yon telespaktatè ke m genyen, Gèlin. Mwen wè Gèlin, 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 Gèlin. Bon a mwen menm, apati de jodi a, wè emisyon sa a, wè emisyon kiltirèl sa Gèlin. Wè emisyon kiltirèl sa Gèlin. Gèlin ou wè emisyon sa, wè emisyon sa, mwen m ap pran angajman. Lè m fini m ap ekri w prive m ka ba w angajman w nan emisyon sa. Fò m ba w angajman paske m p ap ba w manti ou gen twòp top. Ou gen tèt. Madam sa gen tèt li menm m p ap ba w manti gade li mon balèn jete dlo pa la espri a pou mwen souple. Di Niki pitit òm nan nan kay la l ap sèvitè lakou ap gwonde deyò a. Elbe zanmi m! M pap baw manti Guerline lè sa w tande a Guerline ap fè bagay. Mwen menm pèsonèlman m kapab di nou toutalè la, toutalè la, toutalè la kwè m si w vle Guerline nan s on lòt bagay Guerline nan fè yon bagay move la mwen menm m poko janm sezi nan vi m konsa. Achanglè midi onè respè pou nou. Gade gon moun ki sou tuning radio a ki dim Niki mizik sa tèlman bèl retounen pou li souple. Non èske se mizik sa l mande oubyen lòt mizik la? Aah map fini avèk lòt la map fini avèk lòt la pou ou souple map fini avèl. Gon moun nan ki dim renmen mizik sa banm tounin pou li. Gèlin map pran sou sou moun bonm non sanba sa Gèlin map pran sou moun kwadèboukè vre bonm non sanba sa. An nan kay lwa nou bezwen yon manbo. Mambo ye, mambo. Ah wi mambo. La reine son gwo mambo se vre. Danger Guerrier bonsoir. Gade gon lòt kesyon ankò pou 100 dola nou pral bay li. Guerline, Guerline! Guerline se ilè, manbo Guerline jete dlo li menm. Limon balèn pa la espri a pou mwen souple. Di li ki pitit òm nan deyò a l ap gwonde. Sèvitè lakou a. Mwen menm toujou di a kèlkeswa moun ki malad depi l touche m li pa geri konn yo pa rele m li ki pitit lòm nan. Non Guerline ou twò move, depi w ka di m sa w twò move, Guerline ou twò move. Elbe! Ou gen nannan! Gen Tino Demosthène. M pa di w Guerline nan move mesye. Mwen menm poko janm wè yon dam move konsa. Gade fòk gade Guerline aprè emisyon mwen m ap rele w sa w tande a m pral ba w angajman nan emisyon sa. Emisyon kiltirèl la m pral ba w angajman ladann. Ou mèt branche w pral pran angajman moun kote w ye. Amwe, nan bati lwa nou bezwen yon manbo. Pyè mirak Sodo manbo ye. Kote dan Charitap manbo e o. Ayo, se nan lagè mwen ye, nèg yo lonmen non mwen. Ferayo, se nan lagè mwen ye, nèg yo lonmen non mwen. Chwal mwen se Gelin! M ap wè si Gelin gen bagay nan kò l toujou, paske m mande l non gen channel bon mwen. Mwen menm gade moun k ap chante a ban m non, m sot tande a Gelin, m p ap ba w manti, e kounya ou pral gen angajman w. E kounya ou pral gen angajman w. Gelin ban m non sanba sa son Gelin, ban m non sanba sa. Sa yo lonmen non mwen papa. Wi. Nou pral fini avèk kesyon yo, paske nou menm pèsonèlman nou te gen kesyon pou nou te bay, nou pral fini ansanm avèk yo. Jean Paul Lagoy, se nan lagè mwen ye, nèg yo. M pa di w, Gelin sa, Gelin sa twò move mwen mesye. Gelin nan twò bon, mwen menm, m vle Gelin ban m tout non sanba sa yo nèg k ap chante sou mizik sa. Ban m kite mizik la woule. Elbe rele an Changlè pou mwen di l li ki pitit l ap gwonde nan kay la. Gade limon balèn, jete dlo pa la espwa pou mwen, ayibobo pou nou. Moun Boston, ayibobo pou nou. Lafrans branche, ayibobo pou nou. Papa chwal mwen sele. Sanba Jilio. Sanba GS. Mezanmi chwal mwen sele, m pral janbe lento. Papa chwal mwen sele. Gelin, Elbe di konsa bay non GS konplè. Paske m konnen w konn tout bagay yo Gelin. Mwen menm, Elbe, apati de aswè a, wè Gelin, apati de aswè, Gelin Saint-Hilaire. Gelin Saint-Hilaire sòt da m pral ba l, m pral ba l, m pral ba l men sòl li nan show a. Gelin ban m non moun sa tou. Ban m non moun sa. Bon kòman nèg yo fè fè l la menm mesye? Sanba Reyini bonswa. Nan Sanba Reyini an nou menm pèsonèlman nou gon gwoup nèg ki met tèt yo ansanm pou fè yon bagay serye ki rele Sanba Reyini. Nou gen Rika, Jilyen, GS, Jilyo, Sanba Nikel, Sanba Raf, Sanba Kwachaf, Sanba Nono, Sanba Elbe, Sanba Niki, Enid, Enid Voltaire. Sanba Jean Reno, respè. Gelin genlè pa konn non sanba sa. Ok gade non kesyon pou n ale a nou menm pèsonèlman nou pa bay kesyon sa pou 50 dola. Elbe. Mwen menm tou premye fwa m konnen m sezi nan vi m konsa Gelin nan te pale m li te di m sa wi. Li te di m li kite pou w vin nan rasin nou mele. Mwen menm pèsonèlman Gelin apati de aswè a emisyon kiltirèl sa sa w tande a la ou pral gen angajman w ladann. Ou pral gen angajman w ladann. M konnen w, m konnen w byen, m konn sa w fè, m konnen w gen bagay nan men w. M konnen w gen ponyèt. Sa w tande a la, ou pral gen bagay ou nan emisyon sa. Gelin. Mambo Gelin, bonswa. Gelin, mede Elbe di konsa depi w bay non GS konplè sa w tande a ou gen 100 dola ameriken. Mwen gade, gade bòs yon cho genyen. Gelin te pale m. O pou feray o, bon nouvèl m ap ba w pou bay moun sa. Gelin yon lòt sanba wi. Kòman misye rele? Pou feray o, bon nouvèl m ap ba w pou bay moun sa yo pou mwen. Wa di yo pou mwen ti nèg pa ret la nèg pou lakou granmoun tout moun gen limit pa yo. Laurent Justin. Elbe pataje live la pou mwen avèk ti mesye Sanba Reyini yo. Men papa pale a nèg yo pou mwen. Gon blan meksiken ki rele m, li gen yon pitit ki gen 12 an. Pitit la leve nan kabann, sa w tande a la pou ke. Li di l tande cho Nicky a, sa w tande a la pou ke. Gelin di Ralph. Hey! Mesye, kote nèg sanba reyini yo, mesye? Gade, gade kòman Gelin ap dekrive nèg yo la, mesye. Mwen menm m ap di manbo Gelin. Feray. Gade anpil gwo boutèy ap debouche nan emisyon sa. Gelin Sanba Elbe di konsa bay non an, bay non an konplè sa w tande l ap double kòb la. Mwen menm poko janm sezi nan vin konsa. Elbe m pap baw manti wè Gelin nan, aprè emisyon sa mwen menm map ekri l an prive pou m di l sa map di l la. Anpil gwo breson ap bwè nan cho sa. Mwen menm toujou di yon moun konsa depi wap bezwen pale a espre w paka pale avèl rele Niki pitit lòm nan. Rele Niki pitit lòm nan pale avèl, di m gen espri a lakay la m paka pale avèl. M rive nan peyi dafrik moun yo met ajenou nan pye m yo priye. Fò m siye figi, fò m siye figi. Mwen lè m ap tande mizik la fò m siye figi m mwen menm pèsonèlman. Jean Bernard Mondesir. Albert! Way, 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 m poko janm sezi nan vi m konsa mesye, mwen poko janm sezi. Gade, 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 Gelin, gade, antre anndan chanm lwa epi pran boutèy wonm nan jete yon kou pou m souple. Sanba Albert Gelin di konsa ekri pou m souple. Ekri l. Nickel Jasmin. LB, Gelin di konsa ekri l, ekri l an prive. Ekri l an prive pou mwen souple. Paske mwen menm poko janm sezi konsa gade yon emisyon frajil jodi a. Manbo Gelin jete dlo limen balèn pa la espri a pou mwen souple. Di m ki pitit òm ap gwonde deyò a. Mwen menm m pap baw manti. Gelin banm 3 djaz Nickel pase pou m wè si w gen enfòmasyon vre. A chak lè midi. Gelin, bòs Elbe di konsa rele l, ekri l pito. Gelin antre anndan chanm nan pran yon boutèy wonm epi salye espri a pou mwen jete l do l di li ki pitit lòm nan nan kay la. M pap baw manti, Nickel fon nòt la, fò m tcheke nòt la pou m ka tande l. Fò n tande, fò n tcheke nòt la. Elbe pral tande yon nòt. Li di m barak ragi yo san. Men bon enfòmasyon. Trè byen Gelin. Michael Jasmin di sèl li ki ka fè nòt sa. Rasin barak, ragin oje de lakay, rasin osan. Samba Nickel. Galine mwen di w antre anndan chanm lwa e pran yon boutèy wonm, salye espri a di m ki pitit òm nan nan kay la. Salye feray pou mwen, salye manbo a pou mwen. M konnen w gon bos ou move epi salye l pou mwen. Li deja fè 9 è nou menm pèsonèl nou pral kraze raje pou n ale. Men m pap ba w manti gade yon plezi ki gen la Gelin ap ban m plezi tout sa m mande Gelin li reponn. Pa gon moun ki wè m ap ban yon seri de gwo bwason la. Gade Nelbe di banm non Ralph konpè. Sanba Ralph. Jouke malè! Èzili Dantò yo di m kana ou la plen san ou kote w jwenn li. Enben ban m bay dènye kesyon an mwen menm pou m ale. Èzili Dantò yo di m kana ou la plen san ou kote w jwenn li. Pa pike manman ou pa pike papa. Sodna Joseph mwen menm pèsonèlman nou pral bay dènyè kesyon an pou nou ale. Ou pa pike manman. Se dènyè kesyon ke nou menm ap bay. Apre mizik sa nou pral jwe yon lòt mizik apre sa pou nou kraze raje nou menm. Ou la plen san ou kote w jwenn li. Sodnè 4 a pa ale paske m te di w sa deja mon frè m te di w 4 a pa ale. M te ekri sou paj radyo a m te di tout moun ki pa jwenn kat yo pa fatige nou kat yo prale paske gon pwoblèm siyal isit. Natcom yo pa vle ale, Digicel yo pa vle ale. Men Elbe yo pa pike manman. Junior Racine Ferre Ginen. Gelin nan gen enfòmasyon nan men li, bon enfòmasyon. Trè byen. Amwey! Julio Joseph. Nou ka rade bonswa li men balèn jete dlo pa la pa ou mwen souple. Elbe gade voye yon kesyon, voye yon kesyon ba live la pou mwen epi sa w tande a pou n ka pou n ka lage dènyè kesyon an pou n ale. Apre mizik sa nou pral jwe Rasin Sent Izidò. Nou pral wè si Gelin gen enfòmasyon nan rasin sa m pral jwe a. Moun nan peyi Zimbabwe onè respè pou nou. Ou la plen san. Prese ou prese papa vini non prale. M pap baw manti kwa chèf la gon seri de nòt lap fè la bagay move nèt nòt yo move. Prese ou prese papa vini non lwa nan prale. Owino gouyo dlo nan zye ou ya brele ye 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 ah. Timoun ogou yo dlo nan zye ya brele prese ou prese papa vini non lwa nan prale. Mwen menm pèsonèlman chak m chita dèyè mikwo sa m toujou di moun yo kèlkeswa te pastè ou te ougan ou te manbo ou te predikatè predikatè nèt an jeneral rele Bondye lavi a pou peyi Dayiti pou mwen souple tout pastè ouvè bib nou nèt epi priye pou peyi Dayiti ougan yo limen balèn jete dlo pa la pou espri pou mwen souple. Adje timoun sanba kwa chaf yo. Prese pou prese papa vini non lwa nan prale timoun ogou yo dlo nan je. Gade mwen menm pèsonèlman map bay map bay yon lòt dezyèm kesyon la kèlkeswa moun ki dim konsa ke. Kèt kesyon sa ta yon ti jan twò fasil wi m ta lage li li ta yon ti jan twò fasil wi. Kesyon an ti jan twò fasil pou m ta lage. Elbe, gade, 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 gade. Elbe, voye yon kesyon pou mwen, pou m ka lage l pou mwen. Nouvo atis la. An verite, way. Wi. Elbe, voye yon kesyon pou mwen, paske tout kesyon m gen la, mwen yo trè difisil, paske m ta ba yon ti bagay fasil, fasil. Adje, timoun Micho balan yo. Elbe vini non. Gade nenpòt moun ki di m, premye mizik Rasin Bara ki jan l te di, sa w tande a ou gon kat nan men w. E pa kat non, ou gen 50 dola. Gelin, atansyon tande! Oh, pou feray, nèg yo ba nou chay la. Elbe di pou m ta mande non atis nasyonal la. Èske kesyon an kòmsi pou tout moun nèt oubyen pou Gelin senpleman? Ay, m konnen Gelin ap reponn li, papa. Ay, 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 papa. Ay, ay, manman. Ay, ay. Nèg yo ba nou chay sa. Elbe! Papa Simbi, nèg yo ba nou chay la. Deja pase 12 minit apre 9 è di swa. Kal Henri Demon. Elbe moun sa reponn wi. M pa konnen konfime pou nou. Rival zanmi m. Non Gelin, Gelin ki pou reponn. Gelin ki pou reponn. Mwen menm m pral bay dènyè, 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 dènyè kesyon m nan mwen pou m fini. Dènyè kesyon m nan mwen pèsonèlman m pral bay pou m fini. Apre sa w tande a, bagay pou demen si Dye vle. Rès kòb la pou demen si Dye vle. Gade, Azò te pran yon premye prim wi, nenpòt moun ki di m nan ki peyi Azò te pran premye prim ni, premye prim pou tanbou, pou bat tanbou, sa w tande a moun nan gen 50 dola. Ralph. Mambo! Stagy Mix! Anmwey, pyèj mirak sodo, nèg yo ban mwen chay la. Gon nèg ki di nan peyi Japon. Non, se pa nan peyi Japon. Sa se dezyèm pri li te pran nan peyi Japon. Samba Jeyè Joseph, nèg yo ban mwen. E la m ap wè, e la m ap wè, e la m ap wè si w konn kilti lakay nou. Gen nèg ki di an Afrik. Moun ki di an Afrik, yo pa ladann. Mwen menm se sèl mwen ki pran yon plak nan peyi Lafrik. Yo rele l Niki pitit lòm nan. Anmwey, Jidana pitit mwen, nèg yo ba nou chay sa. Gon moun nan peyi Chili ki ekri m ki di m Niki sou Team Yo li di m Niki pitit lòm nan, ban m li pou ou. Niki pitit lòm nan, men madanm mwen apouke anndan kay la wi, kisa pou m fè? Mesye! Moun nan Chili kote w ye apouke. Se yon Ayisyèn li ye, ale pran yon gode dlo ba li, limon balèn, di l sale espri a, l pral pale avè w. Si w pa gen balèn anndan kay la, just pran yon gode dlo, epi sale l 3, 4, 4 fwa sa, depi ba li, li pral pale avè w. Di l Niki, li sot an dènye bagay nan festival Miami. Rive Alexis, zanmi pa m tout tan. M pap ba w manti, gwo bout animatè, gwo bagay serye. Misye gon bagay serye l ap vin fè isit. Bay move nèt. Moun la ki moun California, bonswa. Los Angeles, bonswa. Moun Long Beach, Los Angeles, kòman n ye? La Chine. Ricardo Dorval. E pa moun yo pa konn anyen, e pa moun yo pa konn anyen de rasin vre. Alò Azò ap prezante nou, ap defann nou nan tout peyi sa, ap prezante avèk on tanbou. Li bat brezilyen, li bat japonè, li bat ameriken, li bat mestiken nan tanbou. Nèg yo ba nou chay sa. Woy! Gon nèg ki di m nan peyi Lafrans. Gade moute sou YouTube kounya la epi n ap jwenn Azò ki kote l te chanpyon premye fwa kote yo te ba l on prim. E pa chanpyon non kote l te ba l on prim, on prim, premye prim Azò pran. Apre sa, tande, li al moute Lafrik, l al pran bagay. Li moute nan peyi sesi, l al pran bagay. Misye vin la tou sou fwontyè la, misye vòlè moun. JS Julien, m konnen n konn travay, oh, ay, oh. Se pou jou a manje pou yo mennen w ale. Nickel Julio, m konnen n konn travay, oh, ay, oh. Se pou jou a manje pou yo mennen w ale. Jouke malè, m konnen w konn travay, oh, ay, oh. Se pou jou a manje pou yo mennen w ale. Ay, Nono Rika, m konnen n konn travay, oh, ay, oh. Se pou jou a manje pou yo mennen w ale. Marie-Maud, Marie-Lou, m konnen n konn travay, oh. Se te Sanba Kwachaf, e mesye Sanba Reyini yo, se de nèg ke m kapab di ki mete tèt yo ansanm pou nèg yo fon on bagay serye. Medam, mesye, mwen santi m byen di fèt ke nou toujou la ansanm avèk mwen. Sa pwouve m ke nou fanatik mwen tout bon. Konpa nou la, kiltirèl la nou la, tout bagay yo nou la ansanm avèk mwen. Medam, mesye, mwen menm m ap toujou la pou nou, pou m ofri nou. E kwè m si w vle, n ap jwenn bagay nan men nou. Medam, mesye, nou pral ake avèk yon gwoup rasin la ki rasin Sent Izidò. Gen nèg ki di Gwadloup, sa kap di Lafrans. Ok. Premye pri majò a, mwen menm pèsonèlman m ap di w li. Ok. M pap kite nou nan nostalji. Ok. Gen yon pwofesè, yon pwofesè ki gen yon lekòl pwofesyonèl an Ayiti. Yo t ap gradye plizyè dansez. Se la Azò te prezante avèk le gwoup Rasin Mapou, men se Azò pou kont li ki te prezante. Epi yo ba l yon prim. M p ap bay non inivèsite a paske li pa peye pou sa. Wè sa m di w lan? Se nan, se an Ayiti. Oke? Kote l chita? Manbo Guerline, bonswa. M pral ba yon dènyè kesyon epi m ap kraze raje mwen menm. Tout moun ki pa vle wè m yo ta va rele anmwe m ap pase. Tout ipokrit ki pa vle wè m yo bouzen rele anmwe m ap pase. Ta mouri jodi a m pap regrete demen konnen mò m ap fè mirak oh. Mwen menm pèsonèlman m te di konsa ke tout semèn nan ke m t ap bay kat, jodi a se lajan ke m t ap bay. Ougan Roussel nan Philadelphia ki deja ban nou sponsorize ki pou kapab di nou konsa ke men konbe lajan ke n gen pou n bay. Nou gen Kesson Ladouane ki deja di nou li menm pèsonèlman men konbe kòb li t ap bay li osi. Nou gen Achanglè Midi ki deja bay lajan li menm pèsonèlman. Nou te gen yon afè de 10 moun nou t ap bay 50 dola, 50 dola. Sa se yon ansyen mizik Rasin Sent Izidò. La voix de Jeanty. Se rayiman mwen genyen pou byen m ta fè a. Pase m fè mal nan lavi m ap di verite pou m sove. Tout moun ki pa vle wè m yo pou sa yo rele anmwe. Rodens Moreno, buenas noches. Guerline Saint Hilaire, Limon Baleine jete dlo, s'appelle ça, Racine Saint Isidore, la voix de Samba Gentil. Si m ta mouri jodi a, m pa regrete demen. Konnen mwen m ap fè mirak, oh, delivrans. Mwen menm se sou mizik sa ke m ap mete fen, m ap kraze raje pou m ale. Deja pase 9 è apre 19 bòn minit. Enjenyè Besi, bon bagay. Galine, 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 Elbe Galine anba live la papa. Ok, bon, Elbe di m konsa, di, mande nenpòt moun ki kapab di nou konsa nan ki djaz Samba sa ap chante kounya sa w tande a li menm li gon bagay nan men l. Elbe kisa n ap bay? N ap ba l 50 dola oubyen 100 dola di m. Elbe m pa t di w Gelin nan kò w. M pa t di w Gelin nan kò w. Depi w ouvè bouch ou pale de rasin la Gelin move wi. Bravo Gelin! Gelin Elbe di ekri sa w tande w gen 50 dola nan men w. Kouzen se pèleren li ye. Gelin Elbe di konsa ke ekri sou Facebook sa w tande w gen 50 dola nan men w. Elbe w konn Gelin nan se yon bagay move li ye li menm. Deja pase, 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 pase 23 bòn minit aprè 9 è di swa. Medam, mesye, nou pral kraze raje pou n ale paske lè a nou pa ka kenbe l konsa. Madanm nan gentan ap rele m paske menm se nan basement lan m ye anba a. Rasin pa piye. Yo mèt fè sa yo vle, Niki se pèleren li ye. Kouzen se pèleren li ye. Kouzen se pèleren li ye. Mal pa pale mal. Pa pale. Menm si lavi a rèd, Domingo pale mal. Malo pa pale mal. Mwen menm pèsonèlman m ap kòmanse remèsye tout moun ki te la ansanm avèk nou. Pa gen moun ki te fè tout. Ki te pase plis ke 2 zèdtan ansanm avèk nou la, 1 èdtan edmi ansanm avèk nou la. Dèyè mikwo sa kote nou t ap prezante show sa. Vandredi, Niki Show a, Niki Kiltirèl, ki t ap pale de rasin, ki t ap pale de Samba Wawa, ki di Jacques Morisseau, avèk Manbo Anne ki di Annette Auguste, ki t ap pale de Samba Reyini. Mwen menm m p ap ba w manti, Rival zanmi m! Patnè pa m tout tan. E mwen m p ap ba w manti misye, lè w tande misye chita nan yon bòd l ap bwè bagay. Mwen menm pèsonèlman m kòmanse ri lè pou m kraze raje pou m ale. Moun te kate bonswa. Rosalito kòman nou ye? Moun Tijuana onè respè pou nou Los Angeles kòman sa va? Moun Mexicali li menm balèn jete dlo pa la espwa pou yo souple. Ale bon m pral kraze raje pou m ale. Se sou mizik sa mwen menm pèsonèlman m mete fen avèk emisyon pou m ale. Pa janm gen moun ki te fèt byen sou latè. Tout moun te fèt toutouni nèt an jeneral. Ou mèt tande yon moun te gen yon milyon dola se sou tè a l ap rete. Mwen menm mwen vin gonde la e sou tè a m ap rete. Mwen menm si gon moun anba live la ki gon maladi an li touche ni ki pitit an nan santo do geri deja. Achanglè midi, onè respè pou ou. Mwen menm poko janm wè lwa move konsa. Djab pa nan rens bonswa. Sodnè Joseph, zanmi m, onè respè pou ou, frè m, demen si Dye vle, n ap fè tout dilijans lan nèt pou n kapab voye kat la pou ou, mon frè. Galina anmwey. Men mizik move a. H. Anglais Midi, onè respè pou ou. Jouke Malè, onè respè pou ou, frè m. H. Anglais Midi, lwa lakay Gelin. Niki, misye di m Niki di apre Dye. Pa gen pwoblèm, apre Dye frè m. Mwen menm m pap ba w manti, Jeanty gon jan, gon jan l pase nan mizik sa a, ou wè sa m di w, misye gon jan l pase nan mizik sa a, li kraze raje l ale, ou pa tande a. Chavela, bonswa. E medam, mesye, medam, mesye, se te yon plezi pou mwen ansanm avèk nou dèyè mikwo sa, pou m te pote e mizik sa, pou m te pote emisyon sa, pou m te pote enfòmasyon sa yo pou nou, kote nou te gen e plizyè zanmi ki te la ansanm avèk nou. Nou gen Guerline, nou gen Elbe, e nou gen e Rival e ki te la ansanm avèk nou. Nou gen Valbrun ki te la ansanm avèk nou. Nou gen Sodnè Joseph ki te la ansanm avèk nou. E nou gen Yana ki te Antoine ki te la ansanm avèk nou tou. Nou gen Joseph Fenel ki te la ansanm avèk nou, ki t ap swiv nou an dirèk. Wè sa m di w la, nou gen plizyè zanmi ki t ap swiv nou sou TuneIn Radio, tout moun ki sou YouTube yo ki t ap swiv nou. Mwen menm pèsonèlman, lè a rive pou m kraze raje, fòk mwen ale, m pa ka rete, fòk mwen ale paske li gon lè w kòmanse, li gon lè fòk ou fini. E mwen menm pèsonèlman, m pa ta ka rete dèyè mikwo sa a pou m pa just leve yon lè pou m ale. Ok, pa gen pwoblèm, mwen menm ta ka pou mwen, m ap kraze raje pou m ale. Randevou a pou yon lòt emisyon ankò. M kwè e vandredi k ap vini la p ap gen emisyon sa a. Nou ka fè l samdi pito. Paske e mèt vandredi a deja gen ki se Mackendy Konpa Live, ok. Mackendy Konpa Live k ap vin fè l mèkredi, men kòman di an, studio a se lakay mwen li ye. E m pa kwè misye ap ka vini. Ou wè sa m di w lan? E antoulèka, e se te yon plezi, se te yon plezi e pou m te la ansanm avèk nou. Daka pou mwen menm, mwen kraze raje, m ap kite nou. Avèk grenn mizik sa ki se Sanba Reyini, mwen menm mwen renmen fen an m ap pran l. Gon plen ki pral fèt la m ap tou kite sou plen an. Medam yo, mwen konnen nou sèvi Èzili, rale kouto nou, mouchwa ble nou, Florida nou, epi diven nou, sale espri a pou mwen di l ki pitit lòm nan te nan lakou a. Mesye ki sale, ki sèvi feray yo, rale boutèy wonm nou, koulin nou, mouchwa wouj nou, epi sot andan bagay cho la. Elbe men plen an. Mwen menm m ap kite won an. Mwen menm, mwen kraze raje ta ka pou mwen menm randevou pou yon lòt lè ankò. Randevou pou demen dimanch lan avèk yon lòt show ankò, Niki Pitit Tonm nan. Ta ka pou mwen menm kraze raje. Tout moun nèt, tout medam yon gwo bizou pou nou. Mesye yon lamen fèm pou nou. Randevou pou demen si Dye ve. Non, se dimanch, demen samdi, m p ap fè emisyon, dimanch si Dye ve. Bon konpa, nou menm kraze raje. Bonswa tout moun. Bonswa. Léopold se zanmi m, yo pa vle m pale avè l. Remy se zanmi m.